Refleksyon de Jumelle Pluviose sou drapo ayisyen. Yon drapo se yonn ou plizyè mòso de twal yo mete ansanm ki pote yon mesaj byen espesyal. Yon drapo se yon senbòl ki reprezante yon enstitisyon ou yon gwoup byen detèmine. Yon drapo reprezante toute une expression d'un peuple ou d'un pays. Lè drapo leve anlè, li raple lemonn listwa d'un peuple. Kidonk, ki lè pèp sa pran nesans e kouman l te pran nesans li e ki moun moun sa yo ye. Anfen, drapo yon pèp kouvri tout moun ki gen menm nasyonalite, rich ou pòv, wouj, blan ou nwa, moun ki konn li ou moun ki pa konn li, moun lespri ou moun egare, bon lawon ou move lawon. Pou drapo ayisyen an te kreye, zansèt ayisyen yo te peye yon gwo gwo pri. Pri sa a te tèlman gwo nou pa ka konpare l ak okenn lòt. Se paske pa janm genyen yon lòt pèp ki te fè menm sakrifis ke zansèt yo te fè a pou nou te genyen drapo ayisyen an. Gwo gwo pri pou drapo ayisyen an, zansèt yo te peye l ake yon rezistans san parèy anfas lavi di kolon yo te enpoze sou esklav yo. Ake san zansèt yo ki t ap koule nan batay san kanpe tout jounen tout lannwit pou yon demen miyò. Ake lavi zansèt yo ki te pèdi nan batay ou lit kontinyèl kont kolon yo. Drapo ayisyen an koute chè anpil. Drapo ayisyen an te pran nesans le premye janvye 1804, menm lè zansèt yo te pwoklame endepandans yo a. Drapo ayisyen an te inogire le 18 me 1804 nan vil Akayè. Pandan ke n ap selebre fèt drapo ayisyen an, ann fè yon ti refleksyon sou sitiyasyon drapo ayisyen an ki ini ni mwen ni ou ansanm. Nan refleksyon sa, nou pral gade kouman nou jere drapo a kòm pèp, epi ki devwa e responsablite ni mwen ni ou genyen nan enjerans drapo ayisyen an. Tout pèp genyen kòm aspirasyon viv byen e alèz. M kwè ke w ap dakò avè m si m ta defini viv byen e alèz se lè pèp genyen mwayen pou yo manje 2 ou 3 fwa pa jou, twouve yon kote pou yo dòmi san toumant, genyen yon sans de sekirite ou de pè, viv san danje ou pè dokipasyon etranjè, diktati tonton makout, zenglendo, frap, rat pa kaka, lame wouj, kidnapè e vòlè p ap vin fè yo pè ou tiye yo nan nenpòt ki moman. Genyen yon bon ankadreman nesesè ak espwa pou demen kote yo ka travay pou reyalize rèv pou lavni. Bezwen sa yo se ti bezwen fondamantal ke yon pèp goumen chak jou pou yo viv. Aprè 214 ane pèp ayisyen an genyen endepandans yo, yo pa gen posiblite pou yo manje chak jou. Majorite de pèp la manje yon fwa pa jou pa aksidan. Yo pa gen kay pou yo dòmi, yo dòmi nan tout move kondisyon. Yo pa gen sekirite, moun yo ki responsab pou bay sekirite a, se yo menm menm k ap simen latèrè. Pèp ayisyen an twouve l nan yon pozisyon sanzespwa, kote pa gen travay, pitit yo pa kay lekòl e pa ka twouve anyen pou l fè. Aksyon dirijan yo pa bay espwa pou yon demen miyò. Aprè 214 an de lendepandans, jèn ayisyen an twouve l nan nesesite pou l kite peyi l pou l al pran imilyasyon ak desepsyon nan lòt peyi. Tout krèm peyi an deyò, Ozetazini, Bahamas, nan zile, Sendomeng, Kanada, Frans, Chile et autres. Moralite pèdi tout valè ke l te genyen tankou disèl ki san valè. Dirijan ayisyen yo pa fè sousi de valè moral tèlke patriyotizm, altruistism, onètete, sans de responsablite, wont e pidè. Sitwayen ayisyen an prete sèman pou l respekte konstitisyon, pou l defann peyi an, pou l pwoteje lè byen ou resous nasyonal. Poutan, se li menm menm ki pi gwo pwoblèm pou peyi an, pou konstitisyon an e pou lapè piblik. Laplipa de dirijan yo kreye pwòp ti gwoup yo pou anpeche peyi devlope. Yo negosye sou do peyi a, sou do pèp, men se pou pòch yo. Kòman w konprann dirijan pa ka eksplike kote lajan ye oubyen kisa l te fè ak lajan epi li pa genyen okenn kont a rendre devan lajistis? Yon byen nasyonal devni yon pwopriyete prive kote moun ki gen pouvwa fè sa l vle avè l. Kòripsyon nan tout enstitisyon Leta yo. Lajistis se pou moun ki gen pouvwa ou asosye l ak pouvwa. Leta pa pran okenn responsablite devan lalwa. Leta pa montre volonte ou konpetans pou fè pratike ou obsève lalwa. Yo fè peu de cas de l'instruction civique et morale nan edikasyon ayisyèn nan. Nou twouve nou dans des situations malheureuses et regrettables. Depi anndan kay la, paran leve timoun nan nan manti. Timoun sa ay legliz, legliz la bay manti. L ay lekòl, lekòl la kontinye manti an, diplome l ak manti nan manti. Lè l rive nan fonksyon piblik la menm, se bliye sa. Se la pratique de manti à grande échelle. Lè yon sitwayen denonse feblès Leta, yo sèvi ak menm pèp la pou tiye l. Aprè zansèt yo te met tèt ansanm pou reyalize endepandans lan, yo konprann ke san inyon ak bòn volonte, anyen de bon ou serye p ap janm regle. Men sa k fè, yo te ekri nan drapo ayisyen an, L'union fait la force. L'union fait la force, c'est la devise haïtienne. Kesyon ke m genyen pou ou e pou mwen, kisa drapo a ak deviz la siyifi pou nou? Kouman ni mwen ni ou ka fè pati de inyon sa pou nou ka fè fòs sa travay pou pèp ayisyen an ka viv byen e alèz? Pou mwen menm, drapo ayisyen an se pi gwo byen e yon eritaj nòb e presye ke m pataje ak tout moun ki gen nasyonalite ayisyèn. Li ban m dwa e devwa pou m veye e pwoteje sou entegrite drapo a. Se dwa m pou m veye e pwoteje drapo a kontre tout moun, Ayisyen kon etranje, k ap denigre drapo a, ki fè mal a drapo a ou ki anpeche drapo a flote toujou anlè. Se devwa m pou kèlkeswa aksyon m pou l alinye avèk objektif drapo a. Ke m ap viv ann Ayiti ou aletranje, m genyen menm responsablite devan drapo a tankou tout lòt Ayisyen. Tcheke www.tolicare.org wa wè sa m fè. M voye gwo kout chapo ak onè respè pou anpil Ayisyen ki sakrifye vi yo, karyè yo, byen yo nan efò yo pou ede pèp ayisyen viv yon vi miyò toutan prezèvan e pwomotan la formation et la liberté individuelle de l'Haïtien, la souveraineté nationale haïtienne et l'intégrité du drapeau haïtien. Li ta trè difisil pou m ta nonmen tout moun sa yo, epi m pa konnen yo tout tou. Men, m pa ka pa voye yon kout chapo pou de twa moun ke m konnen oubyen m tande pale de yo. Chalmay Peralt, militè de karyè, chèf de lame de Leyogàn, te refize sede a lokipasyon amerikèn an 1915, paske l pa t vle monte drapo ameriken e desann drapo ayisyen sou latè ayisyèn. Li pa t vle trayi zansèt yo e imilye lòt jenerasyon k ap vini. Pourtant, il se rangeait autour du général Jean-Jacques Dessalines, le père de l'indépendance, qui disait : Je ne veux garder avec moi que des braves, que ceux qui veulent redevenir des esclaves français sortent du fort, que ceux, au contraire, qui veulent mourir en hommes libres se rangent autour de moi. Li demisyone olye ke l sèvi nan lame restavèk ameriken an. Epi l al jwenn yon gwoup de rezistans kont okipasyon amerikèn nan ki te rele Lè Kako. Lè Kako se te yon gwo siksè. Avèk manchèt, koulin e fizi ti wòch yo. Lè Kako te gentan rekipere Lenò nan trè trè pe de tan. Malerezman, jeneral Jean Baptiste Conzé te trayi l e koze lanmò Chalmay. Kòm Ayisyen, militè e eritye di drapo ayisyen, Chalmay Peralt te bay tout sa l te genyen. Li te fè tout sa l te ki te depann de li pou Ayisyen te rete maître du sol. Avèk fyète e konviksyon, li chante lim nasyonal, la Dessalinienne. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis, dans nos rangs, point de traîtres, du sol, soyons seuls maîtres. Pour le drapeau, pour la patrie, mourir est beau, mourir est beau. Notre passé nous crie, ayez l'âme aguerrie. Prezidan Dumarsais Estimé te travay pou le bien-être du peuple haïtien. Li te tèlman yon prezidan ki t ap travay pou pèp, gouvènman ameriken an te enpoze gwo taks sou do peyi an e fòse l pou l peye l ak tout lòt dèt peyi an te dwe. Malgre se pa t li ki te fè tout dèt sa yo kòm prezidan, men pou mentni le belle image du pays et préserver l'intégrité du drapeau, li anbrase l tout an chantan lim nasyonal, Marchons unis, marchons unis, l'union fait la force. Konsa, li di pèp la, ann peye dèt nou, payons nos dettes. Tout moun met tèt ansanm pou yo peye dèt la. Daniel Filleulé te chante lim nasyonal la tou, kòm responsab gwoup Mouvman Ouvriye Popilè a, nan lit ke l t ap fè pou ogmante salè pèp la. Gwo gwo zwazo yo ofri l kòb anba pou l sabote lit la, li refize. Li di, non, lajan sa a, se san pèp ki mete m la pou defann li an. Aksyon altriyistik sa a temwaye ke l viv la Dessalinienne. Dans nos rangs, point de traître. Li chwazi pou l pa yon trèt e pou l pa mete l ak lòt k ap bwè san pèp. Mèt Alphonse Richard Joseph se te direktè lekòl primè m. Nan disiplin li, nan bon travay li fè fas a sè zelèv e a la patri, e vi egzanplè l, kote disiplin ke l preche a se li l viv tou, li chante lim nasyonal la. Formons des fils, formons des fils, libres, forts et prospères. Li egzije tout elèv li yo pou pratike disiplin lekòl la, ke yo te lekòl la ou ke yo pa t lekòl la. Reveran Pè Gérard Jean Juste, defansè e pwotektè d' Ayisyen, t ap goumen tout tan pou defann Ayisyen, kèlkeswa. Se yon akizasyon ou yon chaj yo mete sou do Ayisyen, ou se pou yon rezon dimigrasyon, ke l te sèl oubyen avèk lòt konpatriyòt veye yo yo, li te la pou l pwoteste e manifeste. Pè Gérard Jean Juste mete l nan lame Dèsalin pou sovgade lentegrite di drapo ayisyen e ede pèp viv byen e alèz tout an chantan Notre passé nous crée, èyè lam a geri. Wyclef Jean pa konn chante tankou m, men l danse e pyafe. Pour les aïeux, pour la patrie, berchons joyeux, berchons joyeux. Quand le chant fructifie, l'âme se fortifie. An 1996, pèp ayisyen, jèn ayisyen ki t ap viv Ozetazini anba imilyasyon e diskriminasyon te bezwen l'apparition d'un Wyclef Jean pou l te leve tèt yo e fòtifye yo lè l monte sou gran sèn mondyal a Los Angeles pou l te leve drapo ayisyen an e manifeste l'ambition de Henri Christophe qui a été de faire voir aux yeux du monde que l'Haïtien est capable de tout. Aksyon sa mete Wyclef Jean nan kan Desalin pou l reprezante drapo ayisyen an toupatou. Pèp ayisyen se yonn nan pi bon pèp ki janm egziste. Se yon pèp ki vyèj, yon pèp ki toujou prè pou l fè listwa ak yon bon lidè. Valè pèp la pa janm epwize. M sonje nan tranbleman de tè 2010, ake dwèt yo y ap leve blòk, miray, fè, ranblè pou sove lavi frè e sè. Yo toujou ap chante Berchon joyeux, Berchon joyeux. Alò pou tout rezon sa yo, m ap mande w kòm Ayisyen pou reflechi sou kèlkeswa aktivite ke w ap fè, pou gade fason w fè l la, èske l avanse objektif drapo a oubyen li fè l fè bak? Entèlijans ou, aksyon w, èske l mete w nan kan Chalmay Peralt la oubyen nan kan Janbatis Konze an? Jodi an se pi bon lè pou ni mwen ni ou ka pran responsablite e devwa ke nou genyen yonn anvè lòt e a peyi an. Kèlkeswa kote n ap viv la, ann Ayiti ou aletranje, ak pwofesyon ou san pwofesyon, ke w ap travay ak Leta ou nan prive, m ap ankouraje ni mwen ni ou pou n koumanse ou kontinye viv la Dessalinienne e reprezante drapo ayisyen valableman e fyèreman.